Lavi m pa depann de manman m, li pa depann de papa m, li pa depann de frè m, sè m, kouzen m, kouzin m, zanmi m, men l depann de Bondye. Menm jan ou menm tou, lavi w pa depann de pèsòn, men li depann de Bondye. Pa okipe moun ki ap kritike w, ki ap pale w mal. Defwa, lè yo pa renmen figi w, lè yo pa renmen fòm ou, yo ba w tout kalite bagay ki pa sanble w. Dèske ou gen yon moun ki rayi w, ou konn kisa l fè? Li ba w panye pou al nan dlo, paske l konnen w pap ka pot dlo a, l renmen pou pase mizè. Kèlkisanswa moun ki renmen yo rale zòrèy li, se moun ki dakò yon chanjman, se moun ki kwè li kapab avanse. E ou menm tou, pa neglije lè yon moun ap rale zòrèy ou pou sa w ap fè ki pa bon. Wè nan lavi, si ou pa pase malè, ou pap konn bonè. Anvan w rive Kanaran, fòk ou pase nan dezè a. Si w pa pase nan dezè, ou pap ka rive Kanaran. Pou konnen byenfektè, fòk ou kontre avèk yon malfektè. Lè w fè fas avèk malfektè a, lè w wè kòman l ap reyaji, w ap konnen byenfektè. Pa gen moun ki renmen soufri, men dèfwa gen moun ki bliye chemen Bondye. E nan Jan 14, vèsè 15, li di, Si vous m'aimez, gardez mes commandements, l'Éternel. E si ou ta vle pou ta viv byen alèz, se pou toujou kenbe kòmandman Senyè a, obeyi avèk lalwa l yo. Nenpòt moun ki ta renmen pou beni, fòk ou menm tou, ou chache mwayen pou beni yon lòt moun. Menm jan ou menm ou bezwen byen an, li menm li bezwen byen tou. Dye pa bay gras sou gras. Pou kapab jwenn gras, benediksyon Bondye, fòk ou fè netwayaj nan lavi w. Pou kapab eritye wayòm nan, fòk ou dakò pou desann ou. Paske, nan liv Matye a, e li di konsa, Matye 18, li di, kèlkesanswa moun ki ta renmen pou wo, fòk ou desann menm jan avèk yon ti bebe. E ti bebe a, li pa depann de tèt li, li depann de manman l. E ou menm, lè w obeyi avèk kòmandman Senyè a, ou se menm jan avèk yon ti bebe, ou pa depann de tèt ou, men ou depann de Bondye. Mets en lui ta confiance et il agira. Fè Bondye konfyans. L ap aji pou ou. Malè a kapab rive sou wout ou, men Letènèl.